Bonjou tout moun, m espere ke nou tout trè byen. Nou retwouve n jodi a pou leson nimewo 12 la, titile Sipò ak rezistans. Nan videyo jodi a, mwen pral aprann nou kòman nou kapab trase sipò avèk rezistans. Kisa yon sipò ye? Yon sipò se yon zòn sikoloji, yon zòn kote pri a li menm li rejte pandan plizyè fwa pa achtè yo. Zòn sa se yon zòn ki ase enpòtan kote pri a li te rejte nan pase, nan prezan e li gen posibilite pou l fè l ankò nan fiti. Kisa yon zòn de rezistans li menm li ye? Se kontrè a. Yon zòn de rezistans se yon zòn sikoloji, ebyen kote pri a li menm li te rejte pandan plizyè fwa pa vandè yo nan zòn de rezistans sa. Ebyen nan zòn sa w ap jwenn kote pri a li rejte nan pase, nan prezan e nan fiti, li gen menm posibilite a pou li rejte nan zòn sa ki se yon zòn sikolojik ki ase enpòtan. Lòske ou nan zòn de sipò a 90 pousan, achtè yo gen toujou gen avantaj la pa rapò avèk vandè yo. La w ap wè pri a li menm li rejte pandan plizyè fwa sou menm zòn sa. Lòske ou nan zòn de rezistans ki se yon plafon, ebyen w ap jwenn vandè yo genyen 90 pousan posibilite pou ke yo menm yo kontinye fè pri a li menm li rejte sou zòn sa. W ap jwenn kote ke, ebyen, pwobabilite nan zòn sa kote y ap plis vann mache a olye ke yo achte. Men kòman ke nou menm nou kapab trase sipò avèk rezistans? N ap konekte sou TradingView, nou pral aprann ou kòman ke ou menm ou kapab trase sipò avèk rezistans. Nou konekte sou TradingView. Nou sou aktif ki se Nouvèl Zeland fas a Fran Swis. Deja nan leson presedan an, nou te aprann nou kòman ke nou kapab idantifye yon tandans. La nou te wè nou gen yon mache ki gen yon tandans ki ba. Ebyen, nou pral wè kòman ke nou kapab trase sipò avèk rezistans. Premyeman, nou gen pri nou an ki t ap desann, nou wè pri a li desann, li rive nan zòn sa a, kote ke li menm, nan pase ke li te rete sou zòn sa, li rete sou menm zòn sa, e pri a li menm li moute. E w ap wè isi la, pri a li menm li te rejte nan menm zòn sa, li rejte sou menm zòn sa, sa fè 2 enpak. Lè ou gade ankò, w ap wè isi a, pri a li menm li rejte yon twazyèm fwa, katriyèm fwa, sa fè 4 enpak, ebyen nou vin genyen, ebyen nan plafon an ki se yon rezistans, ebyen la n ap trase rezistans nou an sou zòn sa. Nou gen zòn sikolojik nou an la ki trè enpòtan, ki gen 4 rejè sou li menm, ebyen nou kapab di nou gen yon rezistans majè. E lè nou gade isi la ankò, n ap wè pri a li te rejte la yon fwa, ebyen de fwa nan zòn, ebyen sòl la, ok, nan zòn ki pi ba, ebyen n ap wè ke pri a li te rejte nan zòn sa ki pi ba pandan de fwa, ebyen la nou wè ke pri a li menm li teste la, ebyen la li rejte nan zòn de rezistans la, ebyen gen posibilite pou pri a li menm li vini sou zòn sa avan ke li menm li kase swa zòn de sipò a e zòn de rezistans lan, kote nou pral jwenn yon lòt faz ankò ke m pral esplike nou toutalè. Ebyen la n ap wè, ebyen nou gen de enpak, nou trase zòn de rezistans nou an. Ebyen sa se fason ke ou menm ou kapab trase sipò avèk rezistans. Omwen fòk ou ta gen de rejè, ou ta gen de enpak pou ke ou di ou konsidere kòm yon zòn sikolojik. Yon sèl enpak pa vrèman enpòtan. Men, lòske ou gen de rejè, plizyè, ebyen, rejè sou yon zòn, ou konsidere l kòm yon zòn sikoloji, ebyen, si se anlè ke li ye, w ap rele li rezistans, si se anba, w ap rele li sipò. Gen yon lòt tip de sipò ke ou kapab gen ankò avèk rezistans, ki se rezistans avèk sipò, rezistans oblik avèk sipò oblik. Nou nan yon mache ki ba, ebyen, la nou pral trase yon rezistans oblik, se toujou anwo, rezistans lan li menm li ye, epi anba la nou pral jwenn, ebyen, sipò oblik. Ebyen, nou trase sipò oblik nou an nan zòn sa, n ap wè gen plizyè rejè nan menm zòn sa. Nan zòn de sipò a, n ap wè gen 3 enpak, ok. N ap wè gen 3 enpak, nou gen sipò oblik. Nan zòn de rezistans lan ankò, n ap wè nou gen plizyè enpak. Ebyen, kòman ke nou menm nou kapab opere zòn sa yo pou ke nou menm nou achte e vann nan zòn sa? Lòske w nan zòn de sipò, ebyen, tout tan ke w wè pri a li menm l ap rejte sou zòn sa, li ba w konfimasyon bouji. Ale gade nan presedan videyo ke m te fè pou nou yo, ke m eksplike kòman nou kapab pran, entèprete yon bouji japonè pou ke nou jwenn konfimasyon pou ke nou pozisyone sou yon mache. Ebyen la, n ap wè nou gen yon avalman osye ke pri a li menm li moute. Li vini la ankò, li bay yon avalman besye, e pri a li menm li rejte. La ankò, n ap wè ke li bay yon menm konfimasyon, ok? Menm konfimasyon, nou gen yon doji ki anonse yon zòn endesizyon ke mache a li menm li retounen moute. La ankò, n ap wè nou gen avalman besyè, ebyen pri a li menm li retounen desann. Posiblite pou pri a li menm li vini sou zòn sa, swa ke pri a li kase zòn sa, ebyen kòman ke mwen pral opere zòn sa? Lòske ou gen yon zòn de sipò ki kase, ebyen la zòn de sipò sa pral vin sèvi pou rezistans. Ebyen ou pral tann yon, lè zòn nan fin kase, ou pral tann ke yon rejè sou zòn sa, yon pullback avèk konfimasyon bouji pou ke ou menm ou ale chèche, ebyen, take profit ou, ebyen, nan zòn ki pi ba ke zòn sa ki te pi ba ke zòn presedan. Ok? E la ankò, kòman ou kapab opere li pou yon zòn de rezistans, ebyen, la, si pri a li menm li rejte nan zòn sa epi li kase pi wo, ebyen, ou pral di konsa, apre ke mache a li menm li fin kase zòn de rezistans ou an, w ap tann yon pullback sou li avèk konfimasyon bouji pou ke ou menm ou al ou pwofite de yon chanjman de tandans, la ou menm, ou menm ou pral chèche yon zòn ki pi wo ki zòn ki te pi wo apre zòn rezistans lan li menm li fin kase a. Nan yon zòn de sipò oblik e rezistans oblik, se toujou menm jan tou. Ok, ou tann zòn nan li menm li kase oubyen ou tann rejè sou zòn nan avèk konfimasyon pou ke ou menm ou pozisyone. Avan ke ou menm ou achte oubyen ou achte nan yon zòn de rezistans oblik ki kase, toujou konfime, ebyen nan pase si pat genyen yon rejè ki sèvi kòm yon sipò oblik, sipò orizontal ki sèvi kòm yon rezistans orizontal avan ke ou menm ou pozisyone. Toujou tann yon pullback sou zòn nan avan ke ou menm ou pozisyone sou mache sa. Anpil fwa, pa egzanp, ou wè mache sa, la w ap wè liy de rezistans oblik la li menm, li kase, men nan pase te gen plizyè rejè, w ap wè plizyè rejè sipò e rezistans an menm tan, e ou wè pri a li menm li rejte sou zòn sa paske li te fè l deja la nan pase. Ebyen, zòn sa li trè enpòtan. Si toutfwa pri a li menm li te kase zòn sa, ok, ou ta pral tann yon pullback sou zòn sa, epi ou menm ou pwofite de avantaj la pou ale chèche, ebyen, pi wo ki zòn ki te pi wo, ebyen, ki zòn ki te pi wo avan an, la w ap achte mache a. Nòmalman, ou benefisye de avantaj, ebyen, de pri a li menm ki ap monte. Vwala kòman ke ou menm ou kapab opere zòn de sipò avèk rezistans. Videyo sa li enterese w. Like videyo a, pataje avèk yon lòt moun pou ke moun sa li menm kapab pwofite de menm valè sa. Mwen ba ou randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.